Kouri prese, Kanada bezwen plis de 1 milyon abitan ki pou antre lakay li de 2021 sa jiska 2022, paske yo mank de anplwaye, kote ke yon pakèt anplwayè ap plenyen ke yo bezwen moun ki pou travay, yo pa kapab jwenn moun. Donk, gouvènman Kanada mete an dispozisyon yon aplikasyon ki yon aplikasyon, yon sitwèb pou ke tout moun kapab aplike de nenpòt kote ou ye nan mond la. Ebyen, jodi a, se sa mwen vin pote ba nou de sitwèb sa e de aplikasyon sa, kòman nou kapab aplike de li menm pou nou te kapab ale o Kanada san pwoblèm ansanm avèk aplikasyon sa, swa sitwèb sa. Ou annik antre senpleman ou aplike avèk kontra travay sa ke anplwayè a gen pou voye ba ou, pou annik al depoze l nan anbasad Kanada nan peyi ou ye a ke ou rezide, swa Ayiti. Donk, se de manyè sa, gentan gen plis de 200 konbyen mil peyi ki pale espanyòl an Amerik la ki gentan emigre o Kanada ki pase pa mwayen sa. Donk, jodi a, se sa mwen vin pote ba nou de kòman nou kapab fè pou nou te kapab ale Kanada san pwoblèm, san pase pa raketè, avan raketè kòmanse vle fè kòb sou nou. Ebyen alò, jodi a, se sa m vin pote ba nou. Avan tou, m ap mande nou ke si nou poko abone nou, abone nou kounya la pou nou kapab toujou resevwa de bon jan enfòmasyon, sitou videyo sa ke n ap pale de li menm la e ke m ap montre nou ke de kòman nou kapab ale o Kanada san pase pa raketè, e pataje videyo sa ak tout zanmi w, ak tout fanmi w pou yo kapab pwofite de okazyon sa pou yo kapab gen yon vi meyè. Ebyen, rete la, m pral montre nou de tout kòman sa fèt san literati, san pase pa wout pa bwa, e de kòman nou ekri direktè de an travay, de nenpòt travay ke nou ta deside ale, si w te inivèsitè, si w pa t inivèsitè, si w te pwofesyonèl, si w pa t pwofesyonèl, ebyen alò, se sa m vin montre nou de kòman sa fèt. Rete la jiska lafen, nou pral aprann yon pakèt bagay. Ann swiv. Ebyen alò, jan n ap gade la, sa se sit sa. Ebyen, sou sit sa ke nou kapab aplike san pwoblèm, kote ke se sit sa ke tout latino, peyi latino yo itilize pou yo kapab antre o Kanada san pwoblèm. Pou nan moman sa gentan gen plis de 500 mil latino ki gentan antre Ozeta, padon, o Kanada de pa sit sa ki rele Indeed. Kisa sit sa ye menm? Ou konnen nenpòt peyi ke ou ta renmen ladan an, ou ta renmen ale, ke ou jwenn yon travay ki kontrakte w de deyò peyi a, de kote w ye a, donk w ap annik ansanm avèk lèt de travay peyi sa, ou annik al aplike l, depoze l nan anbasad de peyi ou ye a, epi tou yo ba w viza rezidans san pwoblèm pou w annik ale nan peyi ke ou vle ale, ke ou jwenn kontra travay de li menm lan san pwoblèm pou ke ou ale, ou tou konnen ke ou gen travay ou k ap tann ou dirèkteman. Ebyen, m pral montre nou de kòman nou kapab aplike pou nou chache travay sou sit sa. Ebyen, sou sit sa chaje travay, se pa de jou, se chak jou ke peyi latin yo, lè m ap pale de peyi latin yo, se tout peyi ki pale espanyòl an Amerik yo, menm an Ewòp, pa fòseman se peyi latin ki aplike ladan l, menm peyi an Ewòp aplike ladan l pou ke yo kapab antre o Kanada plis fasilman, pou yo konnen ke yo tou gen yon travay k ap tann yo dirèkteman. Ebyen la w ap jwenn tout tip de travay, menm si w pa t fè karyè inivèsitè, menm si w te fè bobin, kisa, pwofesyonèl bobin, ebyen w ap jwenn tout tip de karyè la nèt. Ebyen, m pral montre nou kòman nou kapab itilize sit sa. Ebyen, m ap kite link sit la anba videyo a pou nou, pou nou te kapab aplike, pou nou chache travay, pou yo kapab voye yon lèt travay pou nou, pou nou kapab al depoze l nan anbasad Kanada, kote ou ye a, ou rezide a, e swa ou an Ayiti, ou kapab fè l konsa tou. Ebyen, m pral montre nou kòman sa ye. Ebyen, premyèman, yon fwa ke ou monte sou sit la, ou annik klike kote ki gen 3 ba a la. Ebyen, lè w klike kote ki gen 3 ba a, ou wè 1, 2, 3, 4, 5. Ou wè kote ki gen drapo Kanada a, ou klike la. Si pa gen drapo Kanada a, ebyen, w ap chache Kanada la. Pou w kapab klike, pou w kapab fè drapo Kanada monte. Ebyen, m chache Kanada, m fè Kanada monte. Ebyen, yon fwa ke ou fin fè sa, ebyen sa ou gen pou ou pral fè la, ou wè l make what. Epi tou nan espas kazye sa ou wè l make job title, keywords or company. Se non travay la. Epi tou yon bagay make where. Epi tou make city, province or remote. Se vil de peyi ou ta renmen al travay la, ou make vil la si gen travay la ki bezwen rekrite moun pou travay. Ebyen, kisa li menm? Kòm m konnen majorite Ayisyen renmen al travay nan konstriksyon, premye sa nou fè, nou make, kote k make what la, job title a, ou make konstriksyon. Ann swiv avè m, konstriksyon. Epi tou m ka mete construction helper. Konstriksyon, swa ou ka mete konstriksyon, swa construction helper. Helper a vle di, kòman yo di sa? Moun ki pa konn anyen nan konstriksyon, moun ki fenk antre nan konstriksyon. Moun sa yo rele construction helper in English. Bon, an espanyòl yo rele ayudante de construcción, bagay sa. Ebyen, yon fwa ki klike ladan, epi tou ou fini, ou ekri sa w bezwen an, menm jan ou wè m ekri a, bon, se pa fòseman se konstriksyon pou ekri, ou ka ekri sa w ta renmen al travay sou li, yon fwa w rive o Kanada. Ebyen, donk, mwen menm lan, pa egzanp, m make konstriksyon. Ebyen, anba a, make, ki kote o Kanada? Vancouver. Make Vancouver. O Kanada. Vancouver se yon vil ki o Kanada. M voye l ale. Yon fwa m fin voye l ale, ebyen yo ban m tout djòb apwopo de konstriksyon o Kanada ki nan vil Vancouver. Wè, la yo di w gen yon djòb ki 21 dola pa è, gen yon lòt djòb ki 25 dola pa è. Ebyen la telefòn nan li an espanyòl, li make ayudante de construcción, vle di moun k ap ede bòs konstriksyon yo. Apranti, apranti yo vle di apranti de konstriksyon. Ebyen, ban m mete l an anglè pou n ka konprann. Kòm m konnen majorite Ayisyen gen plis lide an anglè ke espanyòl. Bon, ba w. Construction helper. Apranti de konstriksyon. Ebyen, pou nou kapab aplike, kòman nou kapab aplike? Ebyen, wè la make 7 days ago. Anba 21 dola pa è a. Wè l make 7 days ago. Travay sa gentan, yo gentan depoze travay sa depi 7 jou, y ap chache moun. Nan tout mond lan, tout moun ki bezwen travay se aplike la pito, yo ap voye yon lèt de travay pou avè lèt de travay la, ou annik aplike, gentan gen plizyè Ayisyen ki pase nan sistèm sa. Yo resevwa yon lèt de travay, avè lèt de travay sa, yo annik al depoze l nan anbasad Kanada an Ayiti epitou yo lage yo o Kanada nan moman sa la ke yo ap travay o Kanada. Ebyen, nou pral montre nou kòman nou aplike. Ebyen, yon fwa ke nou klike sa nou bezwen an, ebyen, tout travay ki apwopriye de sa nou bezwen an, y ap parèt. Mwen menm menm la ki make konstriksyon, ebyen, tout sa ki gen rapò avèk konstriksyon monte la. Ebyen, m pran premye a, ki di, ok, m pran dezyèm lan. Kòm li gen plis kòb, 25 dola ameriken. Ay, ban m klike. Paw. Ebyen, nou pral li la. Construction helper, specific skills. Konesans espesifik yo mande. Tend or fit machines. Fò gen tandans pou konn kòman pou mouvmante bagay machin, ekipman itilize nan konstriksyon. Epi tou pou kapab mouvme bagay sa yo, pou kapab brase mòtyè, bobin. Men se pa fòseman tout bagay sa. Men le plus important, yo pral ba nou li anba. Yo di work site environment, ok. Work conditions and physical capabilities. Kondisyon de travay e yo mande w pou gen kapabilite fizik. Fò w gen yon ti kò, fò w pa parèt mens. Pou yo wè ke ou fò ki antre nan konstriksyon an, ke ou pa pral bay pwoblèm, tankou ou pa pral bay TB nan yon sans ou gen pwa nan yon sans. Ebyen, ann ale. Kòman ou kapab aplike de travay la la? Ebyen, yon fwa ke ou antre la, ou wè anba make Apply Now, pati ble a. Li di w aplike pou travay la kounya la. Ebyen, m klike Apply. Ebyen, yon fwa m klike Apply, yo make Create Account. Yo di m pou m kreye yon kont, si m pa t gen yon kont ki te kreye. Bon, kòm mwen te gen yon kont ki kreye, m pral bay li. La, kont mwen kreye. Wè, li di m success. M gentan gen yon kont ki kreye, pou m aplike pou travay. M kontinye. Li di m kontinye nan aplikasyon an. Ebyen la, sa se sou sa m te aplike a. Yo ban m tout enfòmasyon. Yo di se travay pèmanan anba a. Wè pati sa. Wè pati sa anba a. Permanent employment full time. Se full time travay pèmanan bagay sa. Yo di y ap peye m 25 dola pa è. Ebyen m glise desann. Yon fwa ke m glise desann. Ebyen m glise desann. Yon fwa ke m glise desann, m pral chache kote make aplike. M poko wè l. Ebyen, nou pral li l. Kote make aplike a? Kòman nou, kote nou pral jwenn li bagay kote make aplike? La. Nou glise, nou poko ka wè. E nou glise desann, glise desann, glise desann. Waw, wè pati vè sa. Li make show how to apply. Montre kòman w kapab aplike pou travay la. Ebyen, m klike ladan. Paw. Kòman pou m aplike? Ebyen, yo di men kòman w kapab aplike. How to apply. Yo di se pa email, se sou telefòn ou an, ou gen email sou telefòn ou an, ou gen Gmail. Ebyen, w ap annik klike sou li. Ou annik ekri konpayi a pa Gmail, w ap klike Gmail. Ebyen, yon fwa m monte sou Gmail mwen la, ebyen m pral ekri konpayi a. Pa egzanp, m pral montre nou kòman nou ekri konpayi a la sou email. Nou di konsa ke, sa ou dwe, ou make I am. I am an interested construction helper. Construction helper. Bon, mwen se yon apranti de konstriksyon enterese. A vle di mwen enterese de travay la. Oswa m ka make I am an employee interested of a job. Job offer, padon, job offer. Epi tou nou klike anba. Nou pral make sa ke nou pral salye moun nan. Ou salye moun nan, ou di, salut monsieur. Due to what is indicated to your post. About construction job offer, construction helper, construction job offer. Ou ka make nenpòt bobin de ofè de travay de konstriksyon an. An palan de sa ki endike sou pòs ou a apwopo de ofè de travay de konstriksyon an. I am really interested. I'm really interested in. Bon, apwopo de travay la, m vrèman enterese de li menm, de ofè de travay nou fè a, bobin, epi tou, ou ekri lòt bobin, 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 osi senp ke sa, epi tou, yon fwa ke nou fin ekri tout lòt bobin sa k nan tèt nou, epi tou nou voye l ale, osi senp. Epi tou, n ap tann 2, 3 jou, ke pou mèt travay la ekri nou, epi tou mèt travay la gen pou l ekri nou, si ke ou kalifye ou non pa, si w kalifye, l ap mande w pou voye de twa lòt papye ale, epi tou pou l voye kontra travay la pou ou, yon fwa ke fin voye kontra travay la pou ou, ou pral anbasad Kanada, epi tou ou aplike pou ke ou jwenn viza rezidans pèmanan pou ke ou ka tou al rete, epi tou tou konnen ke ou gen yon travay k ap tann ou o Kanada. Ebyen alò, se konsa m te vin pote de bon jan enfòmasyon sa ba nou, ke de yon pakèt Ayisyen pa t konnen ke ki se peyi ki pale espanyòl ki ta pwofite de tout okazyon sa yo nan ane sa, de pa estimasyon Kanada, de pa sistèm sa, Kanada twouve ke gen plis de 500 000 Latino k antre lakay li de pa yon ofè de travay, de pa aplikasyon sa, de pa sit wèb sa ki rele Indeed la. Se de sa mwen vin pèmèt nou kapab dekouvri de kòman nou kapab pwofite de li menm pou ke nou kapab rive o Kanada, ke m konnen majorite Ayisyen destinasyon yo se Kanada. Donk, se konsa m te vin pote de bon jan enfòmasyon sa pou nou. E m ap mande nou pataje videyo a pou ke w kapab ede de tout frè ak sè w ki ta renmen kite Ayiti nan moman sa, pou ke yo kapab jwenn yon vi miyò, donk, de yon peyi pwisans, donk, nan yon sans, donk, e m ap mande w ke si w potko abòne w, abòne w kounya la pou w kapab toujou resevwa de bon jan enfòmasyon de tout sa ki gen pou tonbe, de pwochèn enfòmasyon. E n ap kwaze nan lòt videyo, pòte nou byen e pataje videyo a. Tchaw.